Mèt pase. Legliz Bondye beni w. Pèp sove a lapè avè w. M di Bondye mèsi pou gras li, pou amou l e pou sa l ap kontinye fè. Aswè a, daprè mesaj la, m chwazi pran plas Ti Jòn. Bondye beni w. Mwen se Ti Jòn. Paske, m te di, depi mwa pase, m te di pastè a, mete kle nan beny nan. Mwen menm, m ap pran reskonsablite beny nan. Malgre tout moun ta renmen kouri l, mwen menm m chwazi avanse bò kote l. Bondye beni w. M pa twò mal la, m pa twò byen la pou m ka desann pou m ap lave Ti Jòn chak jou. Bondye beni w. M mande depi kounye a la menm pastè ban m yon kle nan beny nan. A chak fwa gen sèvis, nenpòt timoun, nenpòt moun k ap rantre nan beny nan, se mwen k pou gen kontwòl sa, mwen menm m ka fè tout sa ki nesesè nan beny nan, ke Bondye beni w. Lapè Bondye avè w. Èske nan mesye ki deyò pa santi yon touche pou yo vin pran Kris? On ti kalm, mesye. On ti kalm bay tou, mesye. Piyanis lan, piyanis lan. Nan mesye ki deyò, pa gen nan nou ki santi yon touche de Dye pou nou pran Kris aswè a? Bondye beni nou. Ou santi yon touche tou? Legliz Bondye beni w. Leve men w ede n di beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Ala ou gran Senyè. Mwen di Bondye mèsi pou gras. Alelouya. Lè m ap reflechi. Legliz, lè m ap reflechi de eta m, lè m ap panse sa Bondye fè pou mwen, kote Bondye soti avè m, mwen santi m engra. Lè m ap gade mwen menm ki te konn ap kenbe mikwo ap fè travay Bondye. Oh, mwen batize, jan w ap gade a, m sonje m batize depi an 2018. Mwen vin isi a an fen 2020. Men m te vin isi a pou m te toutan kenbe travay Bondye. Oh non, m te kite yon lòt vwa antre nan tèt mwen ki te di m non, pa fè, pa kontinye nan travay Bondye. M prèske rale dezan. M kapab di w ap benyen nan peche. Nou te kite pye Bondye. E ane sa a, ane 2023 sa, depi nan kòmansman ane a, mwen la avèk nou. A chak fwa m gen pouse, a chak fwa mwen gen pouse pou m vin kenbe mikwo a, pou m repanse, pou m refè travay Bondye, m toutan gen yon peze, m santi m peze. E lè m rele frè sa a m kenbe la, m a esplike sa. Li di tout vwa sa ou tande ki enpeche w pase a se vwa Satan. E aswè a si m wè m pa t vin pran mikwo sa pou m te di tout sa m santi m, sa m santi m engra, kòmsi m wè m pa ta ka pase nwit lan. Alò m te gentan pran responsablite pou m te retounen nan travay mwen. Men m te vle fè legliz la konn sa, paske m pa t vle moun peche sou konsyans mwen. M pa t vle moun ap gade mal, epoutan yo pa ta sipoze m gade mal vre paske m pa t di anyen. Men, aswè a m kwè nou konn sa. Westè J pran reprann travay li. Amèn. Bondye beni nou. M ap mande èske pa gon lòt moun ki santi vwa Bondye ap pale avèk yo epi k ap fè rebèl? Èske pa gon moun deyò a ta renmen vin pran plas yo? Èske pa gon moun ki santi vwa Bondye ap rele l epi l ap fè rebèl? Pa rete tan ankò, mes chers amis. Lè a rive pou n al jwenn, pou n al jwenn mèt nou. Lè a rive pou Jezi retounen. Èske pa gon moun ankò ki santi vwa Bondye ap pale avèk yo? Paske tout moun vle depouye yo la. Paske gen de bagay, si w pa depouye w, ou p ap ka wè la gloire de Dieu. Ou p ap ka wè la gloire de Dieu. Èske pa gon moun? Èske pa gon moun ki santi? Gade, yo ta dwe libere kè yo. Gen de bagay ou gen anndan, si w pa mete l deyò, ou p ap ka wè la gloire de Dieu. Èske pa gon moun ki ta vle. Gade, malè pou yon moun aprè ki ta pran sa k fè la pou fè l fè chante, pou ta fè l pase tout sou rezo, ki pou ta fè l pase, ou menm ou p ap vin jwenn Bondye. Malè avèk ou menm si w ta pran temwanyaj sa yo. Paske pa gen jan de bagay sa yo ankò. Pa gen konfesyon lakay Bondye ankò. Malè a ou si w ta pran konfesyon sa pou ta fè l tounen yon jwèt. Èske pa gon lòt moun? Èske pa gon lòt moun? Nou pral priye. Pa kite nou priye epi pou di si w te konnen. Èske pa gon lòt moun ki santi, menm lè w pa vle di tout, men èske pa gon lòt moun ki gon bagay sou kè w? Mwen santi gen moun la toujou ta vle pale. Mwen santi gen moun la toujou ki dwe pale. Mwen santi gen moun ki dwe pale. Glwa a Jezi. Bondye beni w. Pèp sove a, Bondye beni w. Se pa yon bagay ki twò grav, se paske jan sèvant lan t ap preche a, m santi m manke yon bagay nan lavi m. Kisa m manke? Bondye soti avè m lwen. Pou m rive la, se anpil bòt Bondye met nan pye l pou l pran m. Se anpil kach nen Bondye met nan nen l pou l kapab pran m pou m la. Bondye beni w. Pandan lè m te fè afè, m te jèn fi, m te fè afè. Granmoun mwen te nye m. Men madan pastè sè m, li te nye m. Gon lè li sot isit. Lè li chèche m lakay kote m te ye a. Li di sè m ou konnen m renmen w anpil. M di wi m konnen. Men m te gentan fè yon timoun. Pandan m fin fè timoun nan, epi granmoun ap di m pou m vini. M di sa se poko vle pa m nan atò. Se lè Bondye vle pran m, se lè sa pou Bondye pran m. Epi Bondye te fè sa pou mwen. Pandan m te rete konsa, epi te gon legliz, Pastè Derilis, m te konn mache ladan l. Men ak tout m pa marye, m te toujou ay legliz. Epi m leve, y ap ay nan misyon. Epi m di m pa gen kòb non madan pastè m pral nan misyon, li di ou mèt ann ale. Epi m ale lè m rive sou mòn nan pandan m ap priye, m di Bondye m santi m poko fin travay pou ou. M di Bondye m santi m poko fin chante pou ou, paske se monitè lekòl di dimanch m te ye. M di kounye a kote m ye a m santi m pa byen. M di Bondye, si se la pou m mouri w ap kite m mouri la. M di si se pa la pou m mouri tou Bondye w pap kite m mouri la. Epi pandan nou te fin fè jèn nan, epi i gen yon ti granmoun ki di sèvant, sa w vin mande a Bondye ap ba w li, men w ap jwenn anpil difikilte sou wout ou. Epi m te di m ap resevwa l jan l ye a. Epi nou ta, m te di sa an mwa de fevriye, epi an mwa de me, Epi Bondye fè gras. M jwenn mwayen m soti nan kay la san granmoun pa fè rayisman mwen menm mwen m te soti. M santi lè sèvant la ap di konbyen moun Bondye pran yo nan fatra. M santi se mwen menm i te ye. Bondye beni w. M santi se mwen menm i te ye. E sa sa te fini. Epi apre tou pandan m vin isit la la m santi m gen miko m gen pwòp nyès mwen. Epi la ansanm avè m, i gon senp ti bagay ki pase, m di i mèt te malad, m pa pray lakay li, m vle pou nou fè yon priyè pou mwen, menm ke lè i te pouse m lakay li, fò m ale, ke Bondye beni nou. Gloire à Jésus. Nou konnen li bon pou debarase yo. Bondye pral gade Bondye pral beni chak moun ki fon ak konsa. Pastè ou konnen pa gen bagay sa yo ankò, konfesyon pa gen nan legliz ankò. Pase pandan wap fèl la, ou gon moun kap glaba ou poul voyel sou tout rezo yo. Men malè avèk yon moun ki pral pran sa pou jwèt. Ke Bondye va beni chak moun ki te dakò pou bagay sa fèt aswè a menm nan lavi ou. Jezi nan pòt la lap frape. Mwen kwè moun sa yo ki fè ak sa aswè a, yo vle tande vwa Bondye. Yo louvri pòt la. Moun sa yo, gade yo dakò pou Bondye louvri pòt la, espesyalman pou yo e si pou legliz la. Glwa. Wi. Yo bezwen l. Moun sa yo la yo dakò pou Bondye tande. Yo dakò pou bon, pou yo, yo tande vwa Bondye. Yo dakò tou pou yo louvri pòt la. Èske pa gon moun ankò ki dakò pou lavaj sa fèt, pou netwayaj sa fèt anndan yo? Gade, pa ret jou ankò, revèy la prèske fini. Gade, zafè Bondye se pa okazyon li ye. Jodi a ou ka wè sa fèt la, demen son lòt bagay k ap fèt. Ou ka di m ap gen tan pou m fè l, men tan an konn pa, li, gade Bondye, tan sa konn pou yon lòt bagay. Èske pa gon lòt moun? Jezi la, l ap mache nan sal la. Mwen adore, mwen adore. Oh Jezi la, Jezi la. L ap mache nan sal la. Pran konsyans, pran konsyans. Mwen adore. Bondye di, yon moun san konsyans, se yon moun ki mouri espirityèlman. Oh Jezi la, Jezi la. Men nan pòt la frape. Mache nan sal la. Men Jezi k ap frape wi, ouvri ba li non. Mwen adore. Mwen adore. Oh Jezi la, Jezi la. L ap frape nan pòt la. Mwen a. Konbyen moun k ap adore Senyè a nan lè sa? Amèn. Mwen adore. Oh Jezi la, Jezi la. Men l ap frape nan pòt kè w aswè a. Ouvri ba li. Amèn. Ouvri ba li, ouvri ba li. Mwen adore. Mwen adore. Oh Jezi la, Jezi la. Oh, l ap frape nan pòt. Amèn, amèn. Mwen adore. Pa gen lòt moun ankò k ap konfese. Èske pa gon lòt moun ankò? M santi gon lòt moun. Amèn. Mwen santi gon lòt moun. M santi gon lòt moun k ap pran konsyans de eta l aswè. Mwen santi gon lòt moun ki vle pran konsyans de eta l. Alelouya. Pa gon moun. Pa gon moun, pa gon moun. Mache nan sal la. Amèn. Mwen adore. Legliz, Bondye beni w. Bondye beni w. Alò, se yon plezi pou mwen aswè a pou m salye nou. Alò, mwen di Bondye anpil mèsi paske li te voye m pa bò isi ansanm avèk nou. Men depi lè mwen vini, pa t gen moun ki te konn egzakteman mwen menm kisa k te koz mwen la. Mwen di Bondye anpil mèsi ankò pou lavi mwen ki la toujou, mwen wè mwen gen souf sou mwen toujou, mwen di Bondye anpil anpil mèsi pou sa. Alò jounen jodi a mwen menm mwen lè m gade mwen menm k ap viv, alò mwen di Bondye renmen m se mwen menm ki pa renmen l. Pou kote Bondye soti avè m, pou kote l pran m jounen jodi a pou mwen m kanpe sou de pye m, mwen di Bondye anpil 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 mèsi pou sa. Alò depi lè m te vini, m pa t, m te toujou ap pale avèk kèk zanmi, mwen te di plan mwen se pa t yon plan pou m te vini an Repiblik Dominikèn, paske m pa t gen lanmou pou li, m pa t gen, m pa t gen yon plan pou peyi sa vrèman. Men m se yon moun avèk tout sa, mwen te nan yon travay, fason m t ap travay la, m di w malfektè te vrèman, vrèman, vrèman t ap pèsekite m, nan tout sans. Pandan m ap pale avè w la, m pral gen twazan pèsekisyon an, men Bondye li menm li toujou kenbe m. Pandan m ap pale avè w la, m se yon moun Bondye retire lavi moun pou mwen. Alò se mwen ki pa renmen Bondye. Se mwen menm ki pa renmen l. Nan dènye lè m rive la, bagay la tèlman difisil pou mwen. Alò m se yon moun e malfektè a bay kòb pandan 2 fwa. Pandan m ap travay nan al Pòtoprens pou m pa tounen. Pandan 2 fwa yo bay kòb la. Kòb la, yo bay kòb la, men Bondye li menm li pou mwen. Kòb la fè yon lòt chemen. Bandi a pran kòb la, li redepeyize avèk li, yo pa janm wè l. Yon dezyèm kòb bay, jounen jodi a pou m pa t tounen ankò, moun nan fè paspò l, li vin vini Sendomeng avè l. Mwen toujou la. Twazyèm fwa k pou m te mouri, Bondye li menm li retire m nan travay la san rezon. San rezon. Alò jounen jodi a chak fwa mwen menm m ap gade kote m sòti pandan m ap pale avè w la, m se yon mesye marye. Men pandan m se mesye marye a, m kanpe la, depi lè m vini la, Bondye mete m nan yon chemen, li di m konsa tann li pran pasyans, li gen yon travay l ap fè pou mwen. Mwen rete la m ap tann, m ap soufri. Bagay la di. Nan nivo m te ye, bagay la te tèlman difisil pou mwen, m pa t gen plan. M se yon moun, jan m ap pale avè w la, tout moun konnen m kite gwo kay, m kite machin, m kite motosiklèt, men pou m te sove lavi m. Jounen jodi a, fason m kanpe la, se pa t konsa m te ye. Se pa t konsa m te ye ditou. Lè bagay la dejenere, manman m te di mwen konsa, pa ret mouri la, fè yon, fè yon, fè yon, chache yon kote pou lage kò w pou wè si w ta sove vi w. Mwen vini la. Men fò m di w, malgre m vini la, mwen ap sibi pèsekisyon an anpil, anpil, anpil. A chak fwa m rive, m te gen yon gwoup k ap priye Ayiti pou mwen. M toujou nan lapriyè, yo toujou an liy sou telefòn ap priye pou mwen. M sonje yon fwa m dòmi, bagay la di, a chak fwa yo ap pèsekite m, y ap fè kout maji, yo reponn mwen nan do m. M pa ka sipòte, men anpil de fwa, chak lè m moute montay la, m ap priye, Bondye toujou ban m yon chemen pou m pase. Gon fwa m rete, m ap moute montay la, epi m dòmi, m gen yon kouzen m ansanm avè m, lè l vini, li toujou moute montay la ansanm avè m. Pandan m ap priye atè a konsa, m ap priye, m ap priye, epi m rete m wè se yon dominiken ki parèt, ki vin priye egzakteman nan bò do kote m ap, kote ki ap fè m mal la. Epi kouzen m nan t ansanm avè m pandan m pantan, m leve, m di kouzen wè sa m wè la. M di e pandan m ap, pandan m atè a la epi m wè yon dominiken vini, l vin priye kote k ap fè m mal la wi. Pandan m ap esplike kouzen m nan sa pito epi dominiken an tou ap sot lòt bò, m wè l ap sot lòt bò, l ap vin jwenn nou. Pandan l ap vin jwenn mwen konsa, se menm tan l di, sèvitè, Bondye di m konsa, l pale avè m kounye a wi pou m vin priye pou ou. Èske w ap resevwa m? M di wi, m dakò wi. Menm moman dominiken an pran m, egzakteman li al yon kote avè m, l al priye pou mwen. Fò m di w egzakteman chak fwa pèsekisyon an li menm li la, Bondye li menm li di, li pase m, li pran pitye a pou mwen. A chak fwa yo vini ap pèsekite m, men Bondye li menm li konnen poukisa li kite m la toujou. Alò se pa pou 100 rezon. E nou ka remake anpil fwa sèvis yo ap fèt la, m ap kriye, m ap kriye, m ap kriye anpil, men se mwen menm ki konn kote m soti. Amen. Gloire à Jésus. Amen. Anpil de fwa moun yo konn ap rele ap priye pou mwen lè yo konnen istwa pa m, moun legliz Bondye mete 2 gwoup sou wout mwen pou priye pou mwen lè yo rele m yo di m Pelio èske w pa pran sentsèn nan legliz la m di non m pa gen posiblite m pa kapab m di èske w pa pale a pastè legliz la pou l konnen kote w sòti egzakteman pou ki rezon w pa pran sentsèn nan m di mwen menm m pa santi anndan m ki di m egzakteman pou m patisipe nan sentsèn ni nan aktivite legliz kote m te ye. Mwen te legliz, m te konn ap jwe batri menm jan w wè sèvitè sa ye la. M t ap danse nan gwoup menm jan w wè gwoup yo ye la. M te konn ap konpoze chan tribò e pa bò pou gwoup yo. M konn ap chante nòmalman. Men mwen gon sèl klan kreye bagay nan tèt mwen. Mwen di egzakteman, se vre gon bagay ki pase, gon pwoblèm ki pase. Piske mwen marye fi an la, mwen menm mwen la, mwen chwazi bay tèt mwen yon misyon pou jiskaske Bondye fè gras. Alò se pa volonte m pa genyen, mwen gen volonte, moun ap di m fè men m pa chwazi fè sa. M ap mande nou jodi a. Sèvant lan di yon pakèt bagay la, yon pakèt bagay ki nou anpil moun touche ladan l. Anpil moun touche. M ap mande nou toujou, non pa m nan se frè Pelio Derosier. Èd priyè nou, m ap mande nou priyè sa a, jiskaske Bondye li menm li fè gras. E m pa deside, jan w wè m la, m pa deside kèlkeswa kote Bondye li menm li pa dakò se la pou m ye. Li soti twò lwen. Yon sèl swa te gen 7 bann chanprèl ki te vini mwen menm dèyè mwen menm yon sèl kou. Chak fwa l vini, Bondye li menm li pa bay pèmisyon. Chak fwa yo vini yo pa bay pèmisyon. M pa konn si yon gon moun la ki te Ayiti ki tande sa yo rele, kòman dirè yo rele zobop, m konn gen moun la ki ka tande bagay sa. Enben tout se lage nan kò m yon sèl kou. M pa t janm dòmi lakay. M te abandone kay, se sot nan legliz al sou montay, sot sou montay al nan legliz. Se konsa m te vini nan lè Bondye li menm li chwazi pou l pran m. Alò m ap di nou sa sensèman, mwen menm okòmansman pandan m t ap travay, m t ap byen pase, m pa t nan nivo kote m te ye la, Bondye, m te bliye kote Bondye li menm li konn pran m pou l soti avè m, men nan lè moman m ap travay kòmanse gen kòb, gen ti mwayen, m te refize sa yo. Men m ap di w sensèman, lè Bondye bezwen pran w, lè Bondye bezwen pase avè w, nenpòt jan w te ye a, kèlkeswa w te towo, w te mèt, kèlkeswa sa w t ap fè a, l ap pran w jan l vle a. Alò se konsa mwen menm, mwen vin jwenn Bondye. Alò se konsa m vin renome, m vin renonse avèk tout sa m t ap fè deja, tout fason m t ap fè vakabondaj deyò. Ebyen, nan dènye twazan m gen la, se mwen k pou di w. Men Bondye toujou li gran nan lavi m, li toujou kenbe m. Li toujou mete m nan yon nivo. Tout kote m pase, li toujou gen men l sou mwen. Alò menm lè m t ap vini la, se pa mwen ki te chwazi vini, se èd e Bondye m te mande èske m kapab vini. Li te di m wi m kapab vini. Se pou rezon sa a, chak sa ènmi an fè, k ap pèsekite m, epi Bondye li menm li kanpe batay pou mwen. Ke Bondye beni w. Bondye beni nou. E malgre nou wè lè a ap avanse, m sonje an 2019, e nou nan kòmansman 2020, di avan kowonaviris la, m te fè yon pwogram, malgre m konn lage sèvis la a 8 è, li fè 11 è m poko ka lage sèvis la. Bondye beni w. Paske se pa nou k ap dire, se Sentespri k ap dirije sèvis la. Si kèk fwa li mande pou nou ba l kèk è, fò nou ba li nan mezi tan l vle a. Bondye beni w. E nou gen yon lòt moun toujou. M pa konn si legliz envite yo, m pa konn si y ap dekouraje. O non de Jezi. Ok. Se travay nou vin travay. Bondye beni nou. E mwen menm se pa anyen mwen genyen, mwen m se yon sèvant de Dye, m toujou bay tèt mwen pou travay pou Bondye a, men m vin ap fè anpil rebèl, m pa vle fè anyen pou Bondye. Depi sè Erika ap preche la, tout sa l ap di yo se avè m. Li ap di konsa, konbyen moun Bondye te gon travay li te ba l fè l ap fè rebèl, enben se mwen. Paske mwen menm depi lè m konvèti travay mwen se ale nan prizon, al bay, al fè manje pote bay moun ki prizonye yo. Bondye voye m lopital, m pa ale. Gen de lè Bondye voye m ale evanjelize moun, m pa ale. M pa ale, m ap fè rebèl. Men Bondye toujou ap kale m. Tout sa k ap pase m, mwen se men Bondye ki sou mwen. Aswè a. Bon, m pa bezwen konnen sa, m ap tounen kay Bondye. M bay tèt mwen pou m fè nan tout sa Bondye te mande pou m fè yo. M bay tèt mwen aswè a. M santi tout sa sè Erika ap di yo se avè m l ap pale. Paske m redi itil anpil. Gen de lè, semèn pase m leve m pran alonj m mete nan tèt mwen. M se yon madanm marye. M pran alonj m mete nan tèt mwen. Apre sa m vin nan nuit. M retire l. Gon bagay k ap di m, si w mete alonj la w ap pran lari. Menm nan nuit la, m retire alonj la nan tèt mwen an. M mande pou sè Erika fè yon priyè pou mwen. Pou m bay tèt mwen, pou m travay nan priyè 3 zè. Kote Bondye voye m nan pou m ale. Nan non Jezi. Bondye beni w. E n ap eksprime nou. Tout sa k anndan nou, se pou yo sòti. Bondye beni w. Tout espri ki te kenbe nou an esklavaj, ke yo ban nou, ke yo ban nou libète. O non de Jezi. Bondye beni nou asanble a. Pèp Bondye a, Bondye beni nou. Mwen santi m kontan nan moman sa pou m kapab temwanye grandè Bondye nan lavi mwen. Daprè jan Bondye te konn ap itilize mwen, mwen santi ke m wont tèt mwen pou mwen eta m jodi a, ke Bondye ap chèche m li pa ka jwenn mwen. Sa fè lontan, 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 e gen plizyè bagay Bondye di m men m pa bliye yo. Gon yon sèvitè k toujou ap preche li di pa bliye sa Bondye te di w yo. M pa janm bliye sa Bondye te di m yo. Premyeman, Bondye rele m antanke yon sèvant pou pale pou li, pou preche levanjil. Men mwen menm, m dekouvri ke m pa gen yon talan dekwa jis pou m kapab toujou fè sa. Lè m pami moun, lè m an mitan moun, m ankouraje fè sa, men pou kò m, m pa ankouraje fè sa. Men mwen menm, m santi m rebèl anpil. Poukisa? Paske m sou sòti, epi poutan Bondye pa dakò sòti a. Mwen te lekòl, pandan m rive, depi nan twazyèm, y ap jennen m pou ke m kapab sòti, pou m vwayaje, m pa t vle, paske m renmen paran m anpil, m atache ansanm avè yo, m pa vle sòti. Epi, m vin rive yon lè nan filo, lè m wè sa pa nòmal, m kite filo a, m al sòti. Malgre sa Bondye ap montre m, jan Bondye ap pale ansanm avè m, menm jou m ap sòti, m ap pran malèt mwen pou m al Pòtoprens pou ke m al nan èpòt pou m vwayaje. Lè m ap sòti a, gon moun ki di m, wè toutotan m pa di w sòti, ni piga w sòti. Lè n rive Pòtoprens vrèman, jan ke m te wè nan sonj lan, yo rele n, yo di toutotan nou poko di w sòti al nan èpòt, piga w sòti. Vrèman vre, tout pakou nou, nou kouri isit, kouri lòbò, ki kote nou retounen isit? Men pandan ke m te Pòtoprens nan vwayaj la, epi m dòmi, m wè nan sonj, epi m wè se bò kote madanm pastè avèk pastè m ye. Epi m wè gen anpil bagay, m wè madanm pastè a kontan paske m vin bò kote yo kontan. Epi gen de bagay tou m wè yo pa, m wè pastè pa tèlman twò vle, gen bagay madanm pastè vle eksplike men pa twò tèlman twò vle. Epi m di mwen menm, fò m fè yon efò pou m al lòt bò a kanmenm. Nan sonj lan m ap di sa. Men aprè sa, m fin ap lapriyè Bondye, m ap mande pou m sòti, m pa janm wè m pou m sòti. Tout efò m fè, m gen lajan m konplè, m pa ka sòti. M pa wè sa k mare m, sa k bare m. Men Bondye pa pèmèt mwen pou m deplase. Wè m sòti Ayiti, m vin isit la pou tèt di. Pa gen tout sa m wè nan sonj pou se pa lakay pou m retounen. E anplis ankò, m sonje yon lè m t al nan seminè Leyogàn, e m t ap viv yon, m te konn, Bondye konn montre m anpil, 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 anpil bagay, lè m konn wè yo, e konn m wè nan sonj gon moun ki di m, tout sa m montre w la w ap leve pran kaye w ekri yo. Depi m wè yon bagay nan sonj, epi menm kote a m reveye m tou leve m ekri yo. Se konsa m te ye, se pou m bay sonj, vizyon ke m resevwa, se nan kaye pou m ouvri yo, pou m ap eksplike sa m te wè yo, paske yo anpil. Kounye a la gen yon sèvitè Bondye te itilize, l te di se pa mwayen de don de vizyon ke Bondye ba ou a, se pa mwayen de don sa Bondye ap beni w. Du moman ke w ta pèdi youn nan don sa yo a, e ou mèt konnen w pèdi benediksyon. E m te santi se te Bondye ki pale nan lè a. Men, anvi sòti, sousi lavi, antanke jèn ki pa wè yon avni, yon demen miyò nan Ayiti, m te vrèman anvi sòti e m sòti a vrèman, e sètènman m wè m pa debouche sou anyen. Anyen egal anyen. Tout sa m fè m wè m rete menm jan. Vrèman ke m te fè Bondye yon pwomès e m konsyan m pa reyalize sa ke m te fè a. Jis m vle pou nou ede m priye plis epi pou Bondye kapab tounen avè m nan nivo ke l bezwen m nan. Pandan ke m pran jenou m la m ap lapriyè e m santi gon vwa k ap pale, m tande vwa ap di talan w yo kache, talan w yo kache. Jis m t ap mande Bondye pou l kapab debouche talan yo. Jis pou ke m kapab travay, travay, travay pou Bondye. Menm si ke nou ta fè tout lavi nou ap travay, e sa p ap ankò sifi pou Bondye pou sa l fè nan lavi nou. E m jis vle pou Bondye retounen avè m nan plis ke avan. Paske nan nivo Bondye te konn ap itilize m anpil, anpil. Mwen nan nivo sa la, se bak mwen fè. M vle pou Bondye avanse avè m. Se nou pa gen anpil n ap di, sèlman sa ke n ap di, lè Bondye va fè rès yo, n a va di w ke Bondye beni w. Bondye beni nou. E n ap avanse e lè a vrèman fini sou nou. Sa n ap plis bezwen e paske se pa yon lè n ap gaspiye. Bondye beni w. Nou felisite tout moun ki moun ki te pran premye inisyativ la, se frè Tchouko ki louvri pòt sa, Dye te itilize pou louvri pòt sa pou tout moun vin eksprime yo. E n ap vle pou tout moun k ap di yon bagay pou ta di konsila dirèkteman kisa ou santi ou resevwa aswè a, kisa ou ta swete pou ta ye. Byen si Dye ve, ki chanjman, chanjman de vi. Bondye beni w e Bondye beni w sèvant, Bondye ap fè wout avè w. Men ban m sa n ap di a di l dirèk san kase koud epi pou nou avanse nan non Jezi. Èske gen yon lòt moun ankò? E sè sa te leve men anvan ki se sè Iv. Jezi se ou sèl ki fòs mwen Poukisa ou abandone mwen Chak jou m leve m ape priye Ouvri je ou pou wè mizè mwen. Nan ou menm ki genyen lavi, poukisa mwen menm m ap soufri? Kounye a mwen prèt pou mouri, pa kite m peri souple. Nan ou menm ki genyen lavi, poukisa mwen menm m ap soufri? Kounye a mwen prèt pou mouri, pa kite m peri souple. Legliz Bondye beni nou. Si m pa ta di Bondye mèsi, konnen m ta pi gwo engra. Malgre temwanyaj mwen yo anpil, men m ap mande nou pou nou ede m priye pou m rete nan levanjil. Kote ke mwen se yon moun ki marye, men avan m te marye, nan jenès mwen, m te fè yon menaj. Men m te fè menaj la epi manman m vin pa aksepte l, m bay vag ansanm avè l paske se sèl manman m genyen, se sèl li menm k ap redi pou mwen. Si l pa vle yon bagay, m pa sipoze fè l. Malgre m vin bay vag apre anpil tan. Bondye, men m te toujou ap priye Bondye, m te toujou di Bondye sa l vle m ye a, se li menm pou m ye. Malgre l fè m menas, li di m konsa, toutotan se pa avè l pou m gen yon grenn pitit, m p ap gen pitit. M di kon, mwen m kanpe nan figi l. M di ou pa Bondye. M di fò lèzòm toujou pale de ou menm pou kapab beni. Fò bouch lòm toujou modi w pou Bondye kapab beni w e leve w nan figi yo. M ap mande nou pou nou ede m priye pou Bondye fè m pote viktwa sou pawòl li a gras Bondye beni. Bondye beni nou. Ebyen ok, ke Dye kontinye fè wout avèw ou menm ki rekonesan nan Bondye. Gen lot moun ankò? E mon ti bebe kap pase la. On ti bebe nenpòt 15 ans oubyen 16. Legliz Bondye beni nou, Bondye beni nou yon dezyèm fwa. M di Bondye mèsi pou gras li pou amou l pou mizèrikòd li. M di Bondye pou sa l fè nan lavi m pou sa l ap kontinye fè. Kote lè m te gen 14 ane, m te gen yon ti mennaj, tout moun t ap di m nan. M pa kwè sa m pre di a si tout jenès ap di. M panse moun nan deyò l ka tande m. M pa, m ap di sa, m pa di sa pou m, pou m fè moun plezi. Menm si m konnen yo pral pale mal, men m konnen m ofri sa devan Bondye. Menm si te gen moun ki te konn ap ban m anpil konsèy ki te di m non sa m ap fè a m pa bon, gen moun te tande. M di Bondye mèsi pou tout moun sa li te mete sou wout mwen ki te konn ban m konsèy. Malgre moun nan ki te sou wout mwen an li pa levanjil. Si Bondye wè se avè l pou m fè vi m, se pou l asèpte Kris. Si Bondye wè se pa li menm, se pou Bondye fè sa l vle avè l ke Bondye beni l. Lapè Bondye avè w. Bondye beni w. E nou tande temwanyaj sè a. Nou pap fè twòp kòmantè. Ann avanse. Yon lòt moun an dirèk, dirèk sa nap di a. Dakò? Bondye beni w legliz la. Rezon k fè nou pase, nou menm nou pa gen nou pa gen lèdmi. E nou pa nan pran koze moun di, menm si moun te di, depi moun nan pa gen kanpe l kanpe devan nou, nou pa ba sa valè. Alò yon moun ki santi si li menm li gen avè nou, lap apwoche si pou m mande padon, map mande padon, m pa gen pwoblèm, mwen menm m pa gen anyen avè moun. Rezon ki fè m pase devan la, m santi konsyans mwen repwoche m atravè de jan Sentespri Bondye ap sèvi ak sèvant lan. Kot manman m gen 6 pitit fi, m te mande Bondye yon bagay. M te di Bondye nan 6 pitit fi yo, pa gen yonn menm ki konn chante. Non, non jèn la m vini, m di Senyè, si w fè m konn adore, m ap trese legliz pou ou, pou m fè pèp la danse. La fason ke m ap adore pandan m te kouche la, epi m te wè te gon pèp devan m, se konsa m t ap adore, tout pèp la t ap vole, epi l gon moun ki te fè m kado yon liv chan, depi menm lè Senyè a t ban m don an, m vin ap pran pòz avè l, m te rete la, tout tan sèvis la poko kòmanse, m poko ap rantre epi yo pran lòt moun, e m te mande Senyè a don an, Senyè a ban mwen l, m santi konsyans mwen repwoche m, men jan sèvant Bondye ap sèvi ak sèvant lan, li te ka sèvi avè m tou, Senyè a te ban mwen l, m rejete l. Aswè a m pase pou l ap fè yon priyè pou mwen, pou m kapab resevwa sa m te pèdi a, ke Bondye beni nou. Bondye beni nou. Anpil moun ki gen talan yo te voye yo jete. Aswè n ap ranmase. N ap ranmase talan yo, n ap ranmase tout don, tout kapasite ki te kache anndan nou. Ki lòt moun ankò? Sè Jeremi se leve men anvan. Genlè gen plizyè moun. Konbyen moun ki te la ankò? Genlè gen plizyè moun. Legliz envite nou pa pral lakay nou jodi a. M pral yon ti kabann pou nou la. E chache kabann mete pou yo kouche la aswè a. Nou pa gen pwoblèm. Si pou nou fè vèy de nwi, n ap tou fè yon vèy de nwi la aswè a. Ou sòti lwen avè m, Senyè. Gen de bagay ou fè pou mwen, mwen pa konn yo. Mèsi, mèsi, Senyè. Ou sòti lwen avè m, Senyè. Gen de bagay ou fè pou mwen, mwen pa konnen yo. Mèsi, mèsi, Senyè. Kretyen, Bondye beni nou. Mwen m son moun, m son moun m abandone anpil. M t son moun tou abandone, m son moun m t ap pase mizè anpil. M vini soti Ayiti, M gwo toto m avèk yon sè m ki te voye chèche m. La yo fèk voye chèche m. Ou konnen depi w fèk fèk vin Ayiti, ou pa pale espanyòl, yo pran w pou kongo. Epi la tou, yo vini, y ap pale, y ap pale. Jis jis mwen m te di Senyè, m te gen m te tremwanye pou li, men se pa kounye a. Depi m ap priye, m toujou ap priye, m toujou ap priye. M di Bondye m gen pou m tremwanye pou li. Lè pou m tremwanye pou li a, m ap konnen. Kounye la, etan m ap priye, jodi a, m wè jodi a pou m te tremwanye. Nan menm epòk m vin soti Ayiti a, i gon jèn moun ki t ap pale avè m. La kote jèn moun nan t ap pale avè m nan, paske jèn gason, i te mèt ke mesye marye, i te mèt pa mesye marye, depi yo wè w fèk sot Ayiti e ti jèn ou ye, yo mèt gen madanm lakay yo, yo yo bezwen pou yo pale avè w. La tou, m pa di anyen, m just poze m. Ti nèg la pale avè m, kisa, i gon manman pitit ki genyen, i gen yon manman pitit ki gon sèl pitit ansanm avè l. Men i jis ap pale, i vin pale avè m, m di w ap pale avè m, m di w ap pale avè m, m di m p ap pran non, m di m pa vle, m pa vle, ou gen manman pitit ou, ret a manman pitit ou, m pa vle pou m nan bagay ansanm avè w, epi lè fini, demen si Dye vle pou yo te di m men sa m nan se men sa m te ye. Mwen menm, m te gen tonton m, m te gen sè m, m te gen frè m, tout abandone m. M te gen yon matant mwen, i ansanm avèk tonton m, tout abandone m. M pa wè pyès moun pou m te rele. M t anlè a sè i bon m jis desann m ale sèl m al te kay mesye a, kay dam nan m te rete a. I nan pale, i nan pale, i nan pale, i pale, i pale avèk frè m yo, i pale avèk tonton m yo, i mè kase met nan bòl yo, i mè kase met nan bòl yo. Atche! Epi mwen m son moun m abandone anpil, m abandone anpil. Epi la tou, pawòl ap moute, pawòl ap desann, pawòl ap moute, pawòl ap desann. Menm kote matant mwen an, i pa byen avè m, i te byen avè sè m nan, l ap fè pawòl sou mwen bay sè m nan. Sè m nan menm kote m ye anba, l ap joure m, m pa konn si pou m kouri moute, m pa konn si pou m kouri desann. Oh, lè m gade, m wè tifi a parèt. Wè mwen m son moun tout kote m pase. Ke m te di Bondye m pa t ap temwanye kounye a, lè pou m temwanye kounye a, fò li te di m sa. M ale m son moun tout kote m pase. M ale, ti dam nan vini, m pa gen pwoblèm, pale, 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 gwo kout pale, gwo kout fèt. M pa di anyen, m la. Ti dam nan vini, li ban m kou, m pa gen pwoblèm, m di w wè m konsya. M di wa, si m gen konsyans, si m konnen ou ban m kou pou mari w la, m konnen m pa avè mari w la, m ap demoutre w ki moun ki mwen menm nan. Men lè sa a, m potko nan, m potko nan vrèman nan levanjil, m potko vrèman nan pran lasentsèn, men m te konn vini Ayiti, depi lè manman m mouri a, m chite. Kounye a m di bon, pa gen pwoblèm. L ale l fin ban m kou a, pawòl ap moute, pawòl ap desann, pawòl ap moute, pawòl ap desann. M di Bondye si se volonte w, M gen, m gen, si se volonte w, tout bagay ap mache kòrèk. M pa gen pwoblèm. M ale, m sèlman leve yon jou konsa, sè m nan t ansent. Depi vini lakay la, l ap tire pwen, l ap tire pwen, l ap tire pwen. M pa di anyen, m di w ap tire pwen. Lè sa mwen menm ansanm avè l ki te lakay la, sè m nan te kite ti pitit la lakay la, li t ale lopital. M di pa gen pwoblèm. M di, m di oke. M di pa gen pwoblèm, mwen avè w n ap kontre. M ale pòt la, kay la te gen kat, tou 4 pòt. M nan yon chanm, li nan. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Mwen vrèman santi m kontan, m santi m beni pou vrèman priyè sa a k ap fèt la. Rès pawòl la m gen an, m a di l nan fèt la, m a di l nan rès jèn nan k ap vin ke Bondye beni. Bondye beni nou. E pawòl yo gon ti jan long anpil. N ap pran yo nan jèn nan si Bondye vle. Vandredi si Dye vin eksprime w la, n ap ba w nenpòt inè de tan. Bondye beni w. Silvouplè, nou bezwen moun k ap pale yo. Tou di kijan ou kisa w ta swete Dye fè pou w aswè a kòmsi la, kisa w ta swete de jodi a pou pou kontinye yon chanjman de vi. Amèn. Kisa w touche de Dye aswè a e ou kapab eksprime w frè Kendy aswè. Men ban nou yon ti jan dirèk e pa chante avan. N a chante n a chante pita. Dakò? Bondye beni legliz la. Mwen di Bondye mèsi pou gras li e pou amou l e Bondye te pase nan sèvant lan tou. Gen anpil moun ki jwenn touche depi nou gen nenpòt twazyèm twazyèm semèn sware ke nou gen pa bò isit pa gen moun ki te tande pòt la ap frape. Men aswè a Jezi pase la, li frape anpil pòt kè moun. Pòt yo ap ouvri, y ap bay Jezi plas pou yo antre. E n konnen Jezi ap antre nan kay la, l ap manje avèk yo, e l ap bwè ansanm avèk yo la. Mwen menm sa ke m ap di, mwen m ap avili tèt mwen, mwen se yon gwo vòlè ke m ye. Sa k fè m ka di m se yon gwo vòlè, plizyè fwa yo bay anvlòp la, m pran anvlòp yo, m al gonfle yo lakay mwen, m p ap peye dim, Gen de pafwa lè lajan an nan men m pou m bay lajan dim yo, m pran lajan yo, swa m manje yo, oubyen m fè yon moun kado yo, gwo vòlè m ye nan sans sa. E sa k fè m ap deklare tèt mwen nan sans sa pou m pa janm sa ankò, chak fwa lajan dim yo rive nan men m se pou m toujou chonje pa Bondye avan. M ap chonje m t ay nan legliz pastè sè Erick la, lè m rive yo ban m yon anvlòp legliz la potko kouvri tè a an prela nou yo te met sou li, yo ban m yon anvlòp m di nan dimanch m ap tounen m ap pot anvlòp la remèt. Jiskaprezan anvlòp la pa janm remèt. M toujou dwe lajan sa yo. Sa vle di konsyans mwen repwoche m aswè a, m te yon gwo vòlè kounye a m p ap vòlè ankò, mwen se yon pitit Abraram ke m ye, ke Jezi beni nou. Lapè Bondye, lapè Bondye avè w. Se temwayaj sa a nou bezwen. Sa. Se temwayaj sa a nou bezwen, sa ou te ye yè, jodi a, epi kisa w ta renmen demen si Dye vle. Dakò? E ou menm, sa a pi pre ak yon pitit nan men. Legliz Bondye beni nou. Nou di Bondye mèsi pou sa l ye nan lavi nou, pou sa l fè pou nou e pou sa l ap kontinye fè pou nou. Mwen di Bondye anpil mèsi paske Bondye soti lwen avè m. Pou kote m te, pou nan eta m te, pou nan fanmi m soti, m fèt nan yon fanmi m pa t jwenn yon moun mwen ki levanjil. Se te danse bal, danse pwogram, danse dans. M te konn fimen, m te konn bwè kleren. Men jounen jodi a, Bondye soti lwen avè m. Li pran m, li mete m legliz, m di Bondye mèsi. M ap mande nou pou nou ede m priye, pou m rete nan levanjil. M s on moun, m gen yon lanbisyon, men e pa pou afè moun non. Lè m wè yon sèvant mwen ap byen dirije, m santi m ta nan plas lan tou. Lè m wè yon moun ap preche, m santi e konsa m ta ye tou, m gen lanbisyon pou sa, pou m fè travay Bondye a. Paske lè m te nan mond lan, lè m te konn ap danse bal, m te bay tout mwen menm. Lè w tande fanmi m ap fè dans lwa, m te bay tout mwen menm. Lè m te nan rara, m te bay tout mwen menm. Men kounye a, Bondye soti lwen avè m, m vle bay tèt mwen pou m travay pou Bondye, pou m fè tout sa m ka fè pou Bondye. M ap mande nou pou nou ede m priye, ke Bondye beni nou. Amen. Bondye beni nou. Se temwayaj sa n ap tann. Kijan ou te ye yè e kijan ou santi w aktyèlman, kisa w ta vle devni demen si Bondye vle. N ap avanse, n ap avanse e frè Rockson gon pitit nan men l. Ann bay frè Rockson. Ou an dènye ou menm. Legliz Bondye beni w. E m salye nou nan non Jezi Kris. E jodi a m santi m kontan, m santi m rejwi paske mwen m kanpe devan yon pèp ki beni. E donk anfèt pou m byen di nou, lavi m se yon, mwen menm lavi m pa fasil menm depi an Ayiti jiska no jou an Sendomeng. E m se yon jèn tou ki pèsekite anpil. E m se yon jèn kòmsi pou m byen di nou, m gen yon espri k ap swiv mwen. Chak fwa m santi m ta fè levanjil, kòmsi m gen yon espri de chanalite k ap swiv mwen. Sa vle di ke mwen menm m se yon ti jèn, chak fwa m santi m gen yon fòs, m anvi vin jwenn Bondye pou m sèvi Bondye byen, m gen yon fòs tou k ap peze m, k ap di m piga m vin fè levanjil, k ap di m gen plezi deyò a, gen plezi lachè, al pran plezi lachè pito. E bon, jodi a m santi fò m ta remèt tèt mwen avèk Kris paske pou sa m fè deyò a, m pa janm ka jwenn yon bon rezilta. M wè se nan Kris ki gen bon rezilta. Anfèt, pou m byen di nou, m se yon ti jèn tou, m konn jwe ti bòlèt mwen anpil tou. Si w gon fich nan pòch ou tou retire kounye a. Wi, gon jwèt, gon jwèt ki rele kino, yon jwèt milyonè, m jwe jwèt sa anpil. Lè m ap jwe jwèt sa, menm frè Witten li deyò wè l ap. Frè Witten ap gade w wi. Yon ti jwèt. Pou m byen di nou, m ap chèche, m ap chèche milyon an lontan m pa ka jwenn li. Men genlè se nan Jezi Kris m ap ka jwenn milyon an. Jezi ki milyon an! Nan Jezi. Hey, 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 hey! E gen yon jou, gen yon jou m manke pran milyon an vre. M pa pran milyon an, m pran 300 goud. Gon sèvitè la, m ba l, m ba l 100 goud ladan l. Ou p ap di kiyès non? Si tou ka son frè M pa bezwen di l non, men ou konnen. Li la, la li tèt li. M pa, l ap, lè Bondye vle pou l di l, l ap di l. Men m santi m kontan paske m wè se devan yon pèp m ye. M ap mande Bondye pou l beni m, pou l pou l padone tout sa m fè yo, paske gen bagay m fè se pa nan, e pa a pwòp konsyans mwen m fè yo. E tou m ap mande pou pastè avèk tout dirijan yo pou yo ede m priye, paske m son moun, m kwè, m renmen, m renmen Bondye anpil. M renmen Bondye e an menm tan m gon vye espri k ap pouse m ki pou fè m pa vle fè levanjil, paske pou sa Bondye fè pou mwen, m son moun ki soti lwen e depi lontan Bondye konn moutre m kote l vle vini avè m. Bondye konn moutre m mwen menm son moun li prale lwen avè m, men m toujou ap dezobeyi Bondye. M ap mande nou tanpri ede m nan lapriyè pou m kapab fè wout la. Ke Bondye beni nou. Bondye beni w. Bondye beni nou. Se nou kwè se konsa. Nou dwe temwanye grandè Bondye epi sa nou vle ye nan pede sèvitè a priye. Ann avanse, n ap pran kout met nan makout. Bondye beni nou. M deklare sou lavi sèvitè a. Se pou Bondye e pou kèlke choz lakay Bondye. Mwen anpil zanmi pandan ap pale an y ap bat men y ap rejwi. Men m deklare sou lavi yo yon jou tou y ap ya va kanpe menm lè e pa ta la a men ya va kanpe pou yo di sa Bondye fè pou yo tou. Que le Seigneur bénisse. Amen. Bondye beni w. N ap swete pou sèvitè a pa pase wont devan moun. Moun sa k ap bat men an, si w tounen menm kote a ankò, y a di men nèg ki t ap temwanye a. Men nan non Jezi m deklare ke lavi pouswiv ou. Sè Dona aktyèlman. Legliz Bondye beni nou. Menm lè pastè di konsa, lè w ap fè yon temwaye epi w chante men kè chan sa vin sou kè m. M ap chante l pas wa eskize m paske m dezobeyi w. Fòk mwen desann pou m ka monte. Mwen dwe efase pou m parèt. Paske si m ap viv, se pa mwen k ap viv, men se ou k ap viv nan mwen. Seyè pa kite m moute tèt mwen, Seyè pa kite m panse m pi wo. Fè m piti, piti, tou piti devan w, paske di moun ki moute w ap bese l, men moun ki bese l byen ba w a leve l. Legliz Bondye beni nou. Chan sa m ap chante l e pou mwen menm menm. Pou mwen, pou tèt mwen m chante l. M pa konn si gon moun legliz la ki santi l beni, li jwenn ti kal nan chan, men se pou tèt mwen. Kote m te gon ògèy, m te gon rankin ki t ap kraze lestomak mwen. M gen papa pitit mwen, m fè 10 an avè l, 10 an m pa janm pale a sa. M gen lanmò, m pa rele l. Pitit mwen malad, m pa rele l. Depi lè m antre nan legliz pastè Lino, ògèy mwen kraze, yon moun te mèt fè m yon nenpòt bagay. M santi lè kote w fè m ni an, li pa fè m byen. M al lakay mwen men depi m m pa t kon gentan pale jwenn avè w pou m te pale ansanm avè w m pa ka dòmi. M santi m ap domine, m santi m ap panse. M di Bondye mèsi e m di frè Michelson mèsi paske m t ap fè levanjil Ayiti. M te antre nan levanjil, m t ap ale, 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 o pi devan m pa t wè levanjil devan m, e pwogram m te wè. M pa ka rete kote m konn, m konn gon sèl 1000 goud nan men m, pitit mwen ret grangou pou m al achte fo cheve pou m al nan pwogram, enben jounen jodi a men ni m santi m fyè. E kèlkeswa kote m rive a tèt mwen, se konsa pou l rete. M pa gen koki, m pa gen fo cheve, m pa gen fo zong, m pa gen anyen k ap fè m pa sèvi Bondye m nan. E m di sèvant lan mèsi tou, si m te gon ti kras rankin ògèy nan mwen, aswè a ke Bondye efase l. Mèsi Bondye, mèsi pastè Lino, mèsi frè Michelson e mèsi pastorès Eric. Ke Bondye beni nou. Alelouya, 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 alelouya. E Bondye beni, Bondye beni nou. N ap lave aswè a. Lè a rive. Èske gen yon lòt moun ankò? Gen lè pa gen ankò. Ebyen oke, e m kwè frè Yves te leve men w. W ap ban nou l dirèk epi kout met nan makout. Bondye beni nou. Gras Bondye avèk nou. E m santi Sentespri Bondye vin travay legliz la aswè a. E pandan m t ap priye la, m tande yon vwa ki di m, m santi yon vwa ki di m konsa. Gen yon dènye benediksyon ki rete pandan 3 jou sa yo. Se demen si Dye vle avan rive dimanch. Yon moun ki ta vle beni, jwenn benediksyon sa. Pran yon anvlòp. Menm si w te grangou, w t ap soufri grangou. Met 100 goud si w te genyen, mete l nan anvlòp la, pote l vini. W ap resevwa yon benediksyon. Ke Bondye beni w. Lapè Bondye avè w. E se yon gras k ap debòde la wi. E si gen moun ki pa t gen anvlòp, santi Dye met sou kè w, ou kapab pran anvlòp ou. Dimanch si Dye fèt. M ap tann dimanch si Bondye vle. E sè Eric mande pou nou ba li anvlòp e pou l kapab bay ak moun pa l yo tou. E Bondye va beni nou plis. Menm si yo pa gen so sou yo non, men pa gen pwoblèm. Ebyen oke, nou beni. Tout moun fin eksprime, pa vre? Nou santi nou kontan. Ebyen nou pral priye e pou Dye kapab mete so. E Vin ak anvlòp yo ka priye sou yo avan pataje. Aprè priyè a, epi n ap bay anvlòp. Ok. Epi ok. Bondye beni nou. Pran anvlòp yo pou mwen, n ap priye sou yo, n ap remèt yo. Paske dèfwa moun nan konn pran li pa pote l vini, gen moun, gen yon vwa k ap di l pote l, gen yon vwa ki di l kite l nan Bib la. E nou pral fè priyè sa o non de Jezi pou Senyè a fè w jwenn kòb pou mete ladan l dan le non de Jezi. Amèn, amèn. Glwa a Dye. Nou kwè tout moun yo fin debarase yo. Nou kwè tout moun gentan fè travay la Bondye vle vle yo fè a. Nou kwè dan le non de Jezi. Tout tout kè ki te anfle ògeye, nou kwè Bondye pase ladan yo dan le non de Jezi. E m deklare sou lavi chak moun sa yo ke Sentespri antre nan lavi yo, tout sa yo mande Bondye an, se pou Bondye fè l pou yo dan le non de Jezi. E m deklare legliz lan, se pou Bondye pase avè l. Ou wè aprè travay sa Bondye fin fè nan kè a, se pa yon bagay ki fasil legliz. Temwanyaj sa yo, e kòman E kòman e pa temwanyaj non. Konfesyon sa yo, yo pa fèt ankò. Si w wè moun nan gen kouraj pou l kenbe yon mikwo pou l di sa k ap pase nan lavi l, Satan pa kontan. E aswè a se yon gè nou deklare la dan le non de Jezi. Glwa a Jezi. Aswè a nou deklare ke batay sa se nou k pou genyen dan le non de Jezi. Pase kote w wè travay sa fin fèt la, Satan pral leve kanpe. Men Bondye gentan ba nou viktwa deja o non de Jezi de Nazarèt e moun sa yo va beni legliz lan pral pase ou pral wè legliz lan pral voltije paske tout ògèy sa yo tout sa k te nan kè sa yo tout sa k te bagay sa yo satan te pran plèzi ladan yo men lòske yo avili yo Bondye pral pase kounya tande Bondye pral pase dispoze kè w se pa mwen k pral fè l se pa pastè Lino k pral fè l men se ou menm lafwa w a Bondye k pral fè l dispoze kè w. Nou pral fè priyè mesye yo avan. Dans le nom de Jésus e nap fè priyè gwoup sa apa. E konsa nap fèl nou pap melanjel. Aswè a chak moun pa bliye chak moun gen afè pa yo. Chak moun gon bagay li bezwen nan men Bondye. Pa pa konekte w sou moun gentan dekonekte w de lachè. Dekonekte w konekte w nan nan Jezi kounya. Degaje w. Kounye a nou pral priye pou la glwa de Dye. N ap mande lòt moun yo avanse bò isit. Dispoze kè nou pandan nou pral avanse bò isi. Mesye, non, nou p ap melanje l. Mesye sa yo ki te, nou sonje chak priyè yo. Mesye yo te mande Bondye. Yo pral travay pou Bondye. Yo pral renonse a tout sa k te enpeche yo sèvi Bondye. Men kounye a yo pral bay tout yo menm ak Bondye. Nou mesye sa yo, nou pral, nou pral ete 3. Avanse bò isit, mon frè. Avanse bò isit. Avanse. Ok. Tout moun, ok, n ap fè l konsa. Tout moun ki dakò, yo renonse a tout sa ki mal pou yo bay legliz lan sèvis kounye a, ak yo menm tout glwa pou Bondye ap pase la. Nou pral priye pou yo, paske kounye a, gade moun ki dakò. Non frè, priyè pa w la fèt apa, ou mèt kanpe la. Pase devan letwòn, pase, pase devan letwòn, o non de Jezi. Moun ki vle bay legliz lan tout yo menm kounye a, ki dakò pou Bondye fè wout avèk yo. Dispoze kè w la. Dispoze kè w. Konekte w, konekte w nan lè sa a. Konekte w nan lè sa a. Konekte w. Glwa a Jezi. M ap mande w motive lavi w, pase lavi w, pase lespri w lòd kounye a. Pase lespri w lòd, pase lespri w lòd kounye a. Pase lespri w lòd. Pandan w pral priye. Pandan w pral mande Bondye, pou Bondye li menm, sa k pral fèt la, se pa lòm ki ka fè l, men se Lepè, Lefis, Lesentespri ki ka fè l. Gade pou wè si m pa gon rès peche, netwaye tout lavi m libète. Gade pou wè, gade pou Dispoze w, dispoze w. Si m pa gon rès peche, netwaye tout lavi m ban m libète. O Sentespri. Amèn. Revèy. Konbyen moun ki dakò pou nanm yo reveye aswè a? Degaje w lakay Bondye. Kòmanse sou mwen. Touche legliz ou. Randevou. Amen. Si m gen yon espesye. Netwaye tout lavi. Alelouya. Mèsi, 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 mèsi. Se Bondye ki la pou tout tan. Randevou. Amen. Jésus. Au nom de Jésus, le sang de Jésus envahit nous. Que le sang de Jésus Netwaye tout Que Dieu rende ça possible pou nou resevwa libète. Randevou. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Seyè, kounye a antre nan lari yo, Seyè Dye. Kounye a gade pou wè, Seyè. Gade pou wè, Seyè. Se sèl ou k ka gade. Se sèl ou k ka gade, Seyè. Yo ba ou lavi yo, lespri yo pou sèvi ou, Seyè. E nan tanp lan, Seyè, pou sèvi pou ou, Seyè Dye. O Seyè, men yo koube, Seyè, kounye a. Seyè, ke w retire lachè, ke w retire lemon, Seyè. Ke w dekonekte yo de lachè e konekte yo di Sentespri. Amen, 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 amen. Glwa a Jezi, Seyè, kounye a, m deklare o non de Jezi. Ke ou menm ke w dirije lespri yo, Seyè, kounye a, o non de Jezi. Tout sa yo mande fè l pou yo, Seyè, kounye a, o non de Jezi. Kounye a, o non de Jezi, m deklare o non de Jezi, kounye a. Seyè, kounye a, ke libète renye. Ke libète renye, ke libète renye. Kounye a, m deklare ke libète renye o non de Jezi. Libète renye nan lavi yo, Seyè. Kounye a, ke w tiye lachè. Kounye a, Seyè, ke w plonje espri lachè. Kounye a, Seyè, ke w abiye yo. Kounye a, Seyè, ke w mete yo o sèvis, Seyè Dye. Mete yo o sèvis, Seyè. Mete yo o sèvis lakay ou. Kounye a, o non de Jezi, mete yo o sèvis lakay ou. Kounye a, mete yo o sèvis, Seyè Dye. Retire lachè. Retire tout sa k pa bon nan lavi yo, Seyè. Kounye a, Seyè, n ap mande w, Seyè Dye. Kounye a, anime yo, Seyè Dye. Sele yo, abiye yo dan le non de Jezi. Seyè, kounye a, seche dlo nan zye yo k ap koule. Seche dlo nan zye yo k ap koule, Seyè Dye. Ke yo pran konsyans de eta yo, Seyè, kounye a. O non de Jezi, yo pran konsyans. Kounye a, yo pran konsyans de eta yo, kounye a, o non de Jezi. Kounye a, ke libète. Kounye a, Seyè, ke sa w mande a. Ke sa yo mande a. Ke w va fè l pou yo, Seyè. Ke sa yo mande a. Ke w va fè l pou yo. Dans le nom de Jésus. Ke w va fè l pou yo. Le sang de Jésus va kouvri yo. Kounye a, ke otorite Bondye va antre nan lavi yo. Kounye a, o non de Jezi. Kounye a, Seyè. Fè l pou yo, Seyè Dye. Fè l pou yo, o non de Jezi. Que le sang de Jésus va kouvri yo. Que le sang de Jésus. Ke libète. Nou kreye libète. Nou renye libète nan lavi yo. Ke libète renye nan lavi yo. Ke libète sou tout fòm. Ke libète sou tout fòm, Bondye. Ke libète sou tout fòm, Seyè Dye. Ke libète sou tout fòm, Seyè. Kounye a, Seyè. Ke libète renye. Ke libète renye. O non de Jezi de Nazarèt. Ke libète renye nan lavi yo. Kounye a, ke libète renye nan lavi yo, Seyè Dye. Seyè, sa nou pa ka fè yo. Ke w fè yo pou yo, o non de Jezi. Men pitit fi w la, Seyè. Ke w fè l pou li, Seyè Dye. Ke libète o non de Jezi. Nou deklare ke libète renye nan lavi l. Nou deklare ke libète renye nan lavi l. Kounye a, Seyè Dye, nou deklare ke plan ènmi an atè o non de Jezi. O non de Jezi, m deklare, Seyè, se pou l anfante, Seyè. Se pou l anfante dans le nom de Jésus. Menm jan tout fanm fin marye, yo anfante. O non de Jezi, m deklare kon bebe kriye. Mwen deklare, Seyè, o non de Jezi, ke tout espri madichon, ke yo plonje, ke yo chanje an desepsyon, ke desepsyon chanje an resepsyon, ke tout madichon yo chanje dans le nom de Jésus. Kounye a, ke pitit renye, ke pitit renye nan lavi l, o non de Jezi. Ke o non de Jezi, men pitit gason, Seyè, ki kanpe, Seyè, ki temwaye pou ou, Seyè Dye. Ou konnen myè ke nou menm, Seyè Dye. Se ou menm ki va met libète. E se ou menm, Jezi, ki va mete l nan liy nan. Ou va kite konsyans sa renye, rete nan lavi l. E konsyans sa va renye nan lavi l. E konsyans sa va fè wout avè l, Seyè. E konsyans sa va mennen l jiskobou. Que le sang de Jésus va kouvri l, Seyè. E Jezi va mete nan men l pou l bay, Seyè, o non de Jezi. O non de Jezi, men pitit gason, Seyè Dye, ki temwaye, ki avili dyab. Dans le nom précieux de Jésus, mwen deklare o non de Jezi, kèlkeswa ènmi k pral fè l lagè, ke nou plonje yo dans le nom de Jésus. Kounye a, Seyè, ke pitit gason chanje, ke w sonje ou konn chanje moun, Seyè. Li di l renmen w, Seyè Dye. O non de Jezi, ke Seyè, ke w anbrase l aswè a. Ke w anbrase l, Seyè. Ke w mete l lakay ou pou travay la fèt. Ke w mete l lakay ou pou travay la fèt. Ke w mete l lakay ou pou travay fè. Mwen deklare ke le sang de Jésus fè l rayi tout vye defo ki pa vyen de ou yo, Senyè, e l fini lakay ou, o non de Jezi. Senyè, ke lespri bòlèt yo vin nan tèt li. Ke l fè l chase yo, fè l gen otorite sou yo, Senyè Dye. Espri chanèl, mwen plonje w dan le non de Jezi. Kounye a, Senyè, ke w fè wout avè l. O non de Jezi, men pitit fi w, Senyè, ki mande w yon bagay, ou konnen, Senyè Dye. E ou menm ou va fè l pou li, Senyè Dye. Li s on jèn, Senyè Dye. Li dakò pou chwazi pou li. E Senyè, w va fè wout avè l, Senyè. O non de Jezi de Nazarèt. Senyè, men yo nan men w, Senyè. Kounye a, kanpe avèk yo, Senyè. Men pitit fi w, Senyè Dye, ki kanpe devan w, Senyè Dye. Ou konnen mye pase nou, Senyè. Ou va fè wout avè l, Senyè Dye. Ou va fè wout avè l. Ke le sang de Jésus va renye nan lavi l. Mwen deklare ke le sang de Jésus va renye nan lavi w. Kounye a, o non de Jezi, ke w pran travay ou an chaj, ke w pran travay ou an men, ke Sentespri anime w e abiye w e ba ou zam pou fè travay sa, dans le nom précieux de Jésus, au nom de Jésus de Nazareth. Kounye a, Senyè Dye, men pitit fi w yo, men yo devan w, Senyè. Men bebe sa yo, Senyè, mwen remèt nan men w, Senyè. Nou plonje tout espri ki pa vyen de ou, Senyè. Tout vizit k ap fè yo vizit, je klere nan dòmi. Nou plonje yo dans le nom de Jésus, au nom de Jésus de Nazareth. Senyè, men pitit gason yo, au nom de Jésus, men pitit fi w, Senyè Dye, ki dakò, Senyè Dye, pou l fini lakay ou. Mwen deklare sou lavi l, Senyè, ke sa nou pa ka fè yo, ke w fè l pou li, ke l vini lakay ou, ke l fini lakay ou, ke l fini lakay ou. O non de Jezi, mwen deklare ke l fini lakay ou, Senyè Dye, ke l fini lakay ou. Mwen deklare, Senyè Dye, ke w kenbe l lakay ou, Senyè, ke libète renye nan lavi l, ke souri renye nan lavi l, ke lapè renye nan mezon l, renye nan lavi l. Senyè, m deklare ke w fè wout avè l, ou fè wout a timoun li yo. O non de Jezi de Nazarèt. Epi pitit fi w, Senyè Dye, men nan men w, Senyè. Kote l gen anbisyon pou l sèvi ou, Seyè, ou va fè l pou li, menm jan w fè l pou lòt yo, ou va fè l pou yo, Seyè. O non de Jezi, libète, mwen deklare sou lavi l, Senyè Dye, ke ou va fè l travay pou ou, pou jiskaske w retounen. Li va kenbe yon mikwo, Senyè Dye, menm jan w fòme nou pou nou sèvi, Seyè, e fòme l tou dans le nom précieux de Jésus, au nom de Jésus de Nazareth. Epi pitit fi w ki dakò, Senyè, pou l fè travay ou, Senyè. Nan travay yo pi imilye a, nan travay yo pi jete a. Men l dakò, Senyè, pou l kanpe, pou l pran travay la an chaj. Mande w, Senyè Dye, ba l fòs, ba l kouraj. Nan travay la yo ka pile l, nan travay la yo ka imilye l, nan travay la yo ka pase sou li. Men Senyè, pliske se pa pou lòm n ap travay, men Senyè, w va ba l kapasite, o non de Jezi, lè l kanpe pou l fè travay la. Dans le nom précieux de Jésus, mwen deklare se Sentespri abiye l nan travay sa li chwazi pou l fè a. Seyè, lè yo chwazi yon travay lakay ou, Satan konn pase l simen move gren, men m deklare ke le sang de Jésus va ba l kapasite lè l kanpe, Senyè. Ou va ba l kapasite pou l pa bay repons. Ou va ba l kapasite, Senyè, pou l imilye l nan travay la, paske se ou k va leve l. O non de Jezi. Seyè, men pitit fi w yo ki lakay ou, k ap grandi lakay ou, Senyè. M pa konnen yon dam misyonè ki va fè li, o non de Jezi. E m deklare sou lavi l ke l va yon dam misyonè dan le tchakakiamachiyakama. O non tchakchikamalalala. O non de Jezi, m deklare ke l se yon dam misyonè pou l travay pou ou, Senyè Dye. Menm lè ènmi yo ap fè l lagè, men dans le nom précieux de Jésus, li va fini lakay ou, Senyè. O non de Jezi. Senyè, men pitit fi w yo, men pitit gason yo ki devan w. Senyè, nan lè sa a, y ap rele w, yo bezwen w plis ke avan, Senyè. Fè yo jwenn ou, Senyè. O non de Jezi, fè yo jwenn ou, Senyè. Dans le nom précieux de Jésus, fè yo rete lakay ou, fè yo fini lakay ou. O non de Jezi de Nazarèt, fè yo fini lakay ou. Ke Sentespri renye, ke w renye, ke n renye, ba l kapasite pou travay ou a, e fè l fè l, Senyè Dye, pou l ap fè l tout glwa pou ou. Senyè, kanpe, o non du sang versé de Jésus à la croix. Senyè, soufle, soufle nan asanble sa. Soufle o non de Jezi. Soufle o non de Jezi. Senyè, kanpe. O non de Jezi. Senyè, kanpe pou chak moun, Senyè, ki dakò, Senyè Dye, pou yo remèt ou vi yo aswè a, Senyè. Pou chak moun ki tande ou nan pòt la, w ap frape. Chak moun ki tande ou te nan pòt la, w t ap frape. Yo te ouvri ba ou. Senyè, ou te soupe avèk yo. Ou te manje avèk yo, Senyè Dye. E m deklare sou lavi chak moun sa yo, Senyè Dye, yo va wè laglwa ou k ap manifeste nan lavi yo. O non de Jezi, ke le sang de Jésus va kouvri yo, Senyè, kote yo pase, dans le nom précieux de Jésus. Kounye a, m deklare nan asanble sa. sa. E chak moun ki nan asanble sa, Seyè, ke w pase avèk yo, ke w pase a jèn gason yo, ke w pase avèk yo, pase a chak moun ki dakò, ki te obeyi, ki gen yon espri, Senyè, ki te tande vwa w, ki te nan pòt la, ki t ap frape, ki t ap pale. Pa bliye, mwen te di sa talè a, lè Senyè a antre yon kote, gen moun l ap chache, se yon onksyon l ap bay. Mwen deklare ke onksyon sa ke w resevwa l o non de Jezi. Gen moun Senyè a t ap frape pou l te jwenn yo, se yon lapè l te vle ba yo, se yon lavi l te vle ba yo, se yon doub pòsyon l te vle ba yo, se dimansyon l te vle ba yo. Gen moun se rad la l t ap chanje sou yo. Gen moun se zam li t ap, amèn, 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 amèn. Gen moun se zam li t ap chanje nan men yo. Gen moun se katouch la l t ap mete. Gen moun se pòs li t ap chanje yo. Dans le nom précieux de Jésus, kounye a m deklare sou lavi yo, o non de Jezi, ke Sentespri abiye legliz sa a. Jèn gason te dakò pou temwanye. Amèn, amèn. Jèn gason te dakò pou te avili peche ki te nan lavi yo. Mwen deklare o non du sang versé de Jésus-Christ à la croix, ke kote yo pase, ke limyè Bondye kreye, klere nan lavi yo, ke yo rayi peche, ke yo pran konsyans de eta yo kote yo pase, dans le nom précieux de Jésus ki gen tout pouvwa. Seyè, m deklare sou lavi jèn gason sa yo. Jèn gason sa yo pa t pè kenbe yon mikwo. Jèn gason sa yo pa t pè temwanye. Jèn fi sa yo, madan marye yo. Seyè, m deklare sou lavi yo, Senyè Dye, ke Sentespri renye nan lavi yo. Ke Sentespri chanje rad sou yo. Ke l chanje zam nan epòl. O non de Jezi, mwen deklare sa k pa t ap travay apre aksyon sa yo fè a, se pou yo travay dans le nom de Jésus. O non de Jezi, m deklare, mwen plonje tout espri chanalite, mwen plonje yo dans le nom de Jésus. Libète o non de Jezi. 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 Seyè, men yo. Men yo nan men w. Mwen deklare, apre travay sa a, kèlkeswa èlmi k ta leve dèyè m, kèlkeswa èlmi k ta leve dèyè pastè a, kèlkeswa èlmi k ta leve dèyè chak moun ki la, mwen deklare ke Sentespri pran batay sa pou ou. Mwen deklare ke Sentespri pran konba sa. Mwen deklare ke le sang de Jésus goumen jiskobou. O non de Jezi, ke lèzanj goumen, ke lèzanj goumen, ke lèzanj goumen, ke lèzanj goumen, o non de Jezi de Nazarèt. Seyè, kanpe pou yo. Seyè, kanpe nan lavi yo, Senyè Dye. Kanpe nan lavi chak moun ki te dakò pou yo te avili peche a. Chak moun ki te dakò pou te pran mikwo pou yo t ap pale de eta yo te ye. Mwen deklare sou lavi yo ke Sentespri fè yo fè yon sèvitè tout bon vre. Ke Sentespri fè yo sèvant tout bon vre. Ke Sentespri fè wout avèk yo. Mwen deklare sou lavi yo, lè mal la vini, se pou yo konnen. Lè vwa Bondye ap pale, se pou yo konnen. Lè vwa Bondye ap rele yo, se pou yo konnen. Dans le nom précieux de Jésus, Seyè avèk yo, avèk chak fanm ki ansent, Senyè Dye, nan lè sa a. Chak moun ki pa t dakò avanse, dèfwa, Senyè, se ènmi an t fè yo santi yo byen. M deklare sou lavi yo, dans le nom précieux de Jésus, e pou mache avèk yo, se pou fè wout avèk yo, Senyè. A chak ti bebe ki la, m deklare ke zanj Bondye kouvri yo nan dòmi kòm je klè, kote yo ye, se pou tout espri lougawou plonje devan yo. Se pou tout espri ki pa espri pa plonje devan yo. Dans le nom précieux de Jésus, Seyè, m deklare nan asanble sa, ke Sentespri renye, ke Sentespri kanpe, ke Sentespri renye, ke Sentespri renye, o non de Jezi, ke Sentespri renye, o non de Jezi. Seyè, kanpe pou yo, kanpe pou chak timoun. Au nom de Jésus de Nazareth, que le sang de Jésus va couvrir, que le sang de Jésus envahisse, que le sang de Jésus envahisse, nan dòmi kòm je klè, au nom de Jésus de Nazareth, que le sang de Jésus va envahir, nan dòmi kòm je klè, li va ba w yon épée à double tranchant, kèlkeswa ènmi ta vle vin atake w, au nom de Jésus, ke atak kont atak, dans le nom de Jésus, au nom de Jésus, balanse men w devan le Seigneur. Balanse men w pliske Bondye fè w gras. Pliske Dye fè w gras. Pliske Bondye pral vire bagay yo paske w te dakò pou te tande vwa Bondye. Balanse men w. Balanse men w. Kriye mèsi Senyè. A tout kè w. Ou menm Bondye pa. Gade sa w sot fè la. Se Satan pa kontan non. E m deklare ke Bondye, gade, ke Sentespri abiye w. Ke Sentespri abiye w. Gade, sezi vètman, sezi vètman. Ke Sentespri abiye w. Ke, gade legliz lan kanpe, ke Sentespri abiye w. Gade, se tout moun, lènmi an pral atake. Ke Sentespri abiye w. Ke Sentespri abiye w. Ke Sentespri abiye w. Ke atak kont atak, o non de Jezi. Ke atak kont atak. Ke atak kont atak. Ke atak kont atak. Ke atak kont atak. Ke Sentespri abiye w. Ke Sentespri kouvri w. Inatakab o non de Jezi. Entouchab o non de Jezi. Inatakab o non de Jezi. Entouchab o non de Jezi. Leve men w, kriye alelouya. Balanse men w, balanse men w, kriye alelouya. Alelouya. Pandan Sentespri ap abiye w, kriye alelouya. Pandan Sentespri ap abiye pastè, kriye alelouya. Pandan Sentespri ap abiye madan pastè, kriye alelouya. Pandan Sentespri ap kouvri legliz la, kriye alelouya. Ou menm ki pral lakay ou, kote ènmi an ka atake w sou wout la. Balanse men w pou Sentespri ba w yon epe. Pou Sentespri ba w yon epe pou tranche dyab. Balanse men w, balanse men w, balanse men w.